Bien-aimés dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Jésus-Christ soient avec vous tous. N ap beni le nom du grand Dieu et Seigneur Jésus-Christ pour cette opportunité ke nou genyen, une fois de plus, maten an, pou nou kapab avèk ou pa bò isit. Mwen vle remèsye la direction de cette église. Mwen vle egalman remèsye la direction de l'école de la Bible ki te mete yo dakò yon mannyè pou nou te kapab la pou maten. Autour de sijè sa a, éthique chrétienne et ministère évangélique, ki soti nan gran tèm nan, le chrétien et son ministère. Men avan menm ke n ale pi lwen, mwen te gen chans pou m te kapab avèk fanmi mwen yon fwa nan yon revèy ki t ap fèt. E kont teni de responsablite ke madanm mwen gen nan legliz kote ke n ap dirije, la avèk nou pa t janm twò fasil, men maten an, nou fè un peu de violence, konprese certaines choses, yon mannyè pou fanmi an li kapab la. Men fò m di w ke fanmi an li pa nombreuse, byen ke m pa moun ki kwè nan kesyon de moun k ap limite pitit ke Bondye pa vle ke li fè. M pa tip de moun sa. Pou yon rezon senp, se ke anpil fwa, lè gen difikilte pou moun kapab anfante, yo jemi. M ta di menm yo jape devan Bondye. Yo monte mòn, yo pran anpil konsèy, anpil fwa. Avèk anpil difikilte, yo rive gen yon pitit. E gen de fwa menm, yo pa jwenn. M sonje nan legliz kote ke nou pèsevere, gen yon byeneme ki fè 6 pitit, li pèdi tout. Epi yon lè, nou rele n ap pale avèk li, nou poze kesyon. Nou vin rann nou kont poukisa timoun yo ap pèdi. Epi nou akonpanye li dan lapriyè. Aprè 6 pitit lan, li sou 4. Lè m gade figi l, l anvi voye je l anlè pou l di, Ase, Senyè! Nou di li, nou konn priye pou moun fè pitit, nou pa konn priye pou moun sispann fè pitit. Alò, se pa yon levanjil ke nou preche moun, se notre conception. Alò, se yon bagay ki dwòl dèfwa, moun di yo se sèvitè de Dye, yo pran agiman dèzòm pou yo kanpe kont la parole de Dieu. Se malere, y ap jwenn avèk Bondye. Pou ma part, fanmi mwen li pa yon fanmi nombreuse, m gen yon sèl pitit. Moun ta kab di, men jan nonm sa fin pale la, yon sèl pitit nonm sa genyen? Enben, kite m di w, c'est une grâce de la part du Seigneur, paske nou te gen difikilte e pou e pitit te kapab vini, men aprè 4 an e madanm mwen di m an jwèt, oh, m fè yon rèv yè swa wi, epi m mande ki rèv, li di mwen m ap pase tèl kote epi gen yon madan pastè ki rele mwen, li di m vin siyen. Lapè Bondye avè w. Vin siyen, ou konprann mwen? Epi, li rantre, li siyen, epi lè l gade, li wè yon pitit gason. Mwen, m kenbe sa sekrè, m rann Bondye glwa. E se pitit gason sa a l ap apwoche ansanm avèk li. pou kapab salve asanble a. Lapè Bondye avèk nou. Mwen di Bondye mèsi paske maten an li ka reyini avèk nou pou nou adore Bondye ansanm. Non pa m se Joël Laloy, ke Bondye beni nou. Gras Bondye avèk nou. Mwen di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Mwen di Bondye mèsi maten an, nou kapab adore ansanm. Mwen te santi m kontan, m rejwi. Men sa k fè m tris, paske m wè tan ap make nou, lè ap kouri. M te panse a 8 è y ap lage, men nou gentan 8 è eta. Nou p ap gentan lage. Mwen renmen nou nan Jezi. Mwen kontan wè nou. Nou va priye pou nou, priye pou ministè la, paske se pa yon bagay ki fasil, ministè la. E pitit gason Bondye ba nou, pou Bondye kapab kenbe l, pou nou kapab parèt an antye devan Bondye. Nou te de, li fè nou twa, li ta renmen nou toule twa parèt devan Bondye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpaye nou. Kenbe la, pa lage, se sòlda nou ye, nou dwe kenbe fèm, nou p ap kanpe nan wout. Gras Bondye. Li pa gen tan di w non l paske li pa gen non. Depi li te fin marye non l chanje. Ou konprann? Kounye a se Sè Perrin Lalò. Bon bagay ki etonan pou mwen, m gad tèt mwen, mwen di jou mwen menm tou. Se pou m di ke le Seigneur konn fè gras. Alò, éthique chrétienne et ministère évangélique. M ta renmen pran yon ti tan pou m te kapab di nan chemen ke m ap pase, men ban m ekonomize tan. Si w gen nan men w yon ministè, gon jan pou mache dans le Seigneur. Anpil fwa, sa fè moun plezi pou yo ta kapab genyen yon ministè. Men kite m ap di w rapidman, si se pa Lesenyè ki ba w fè sa w ap fè a, li pa rele ministè. Li rele yon lòt jan. E ou kapab wè tou ke ledyab kapab vle vire l, tounen l. M ta priye chak moun, autant que faire se peut, Si w pa t ko konvenki de sa w ap fè pou Bondye a, se Bondye ki ba w fè l, m ta renmen w fè priyè sa a. De sorte ke ou rasire, paske gon lè, yo rakonte yon istwa de yon pastè, malerezman, pastè. L ap fè yon travay, li wè k ap monte desann nan men l. Kòm gen de prensip ki mande ke si w wè travay la pa mache twò byen, kòm travay yo gen mèt, al bò kot Bondye. Li chwazi al pase yon ti tan dan lapriyè. Sa w di bèl bagay, pa vre? Yon sèvitè de Dye ki k ap fè yon travay, li wè travay la rèd nan men li, epi li pran jenou li, l al dan lapriyè. Èske w konn kisa mèt travay la di? E m kontan avèk Bondye, anpil fwa, lè se komisyon Bondye voye ba yon moun, li ranje kò li, li pa resevwa. komisyon an. Antouka, lè komisyon an pa nan avantaj li, men gen de komisyon Lesenyè pa voye bay, se li pèsonèlman ki vin bay li. Misye dòmi, misye wè yon pèsonaj parèt devan li, li mande l, Èske m te ba w fè travay sa a pou mwen? Epi misye wè li reveye. Kreyòl pale, kreyòl pa bon konprann. E sa k fè m di ou, Poze w kesyon èske travay ke w ap fè a se Bondye ki ba w fè l pou li? Malerezman, gon move travay k ap fèt atravè lemonn jodi a. E mwen menm kont travay sa a. Men pou nonm gen chans rantre nan yon lekòl biblik, premye tit li bay tèt li se pastè. Alò ke mwen pami moun, lè yo rele m pastè, san dezantrave m antrave m paske m konn sa sa vle di. Nou anvi kouri. Men nou pa kapab kouri. Pòl pral di, Si je prêche l'évangile, ce n'est pas pour moi un sujet de gloire. Mais c'est parce que la nécessité m'en est imposée et malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile. Ban m di ke travay la gen mèt, e si travay la gen mèt, Bondye rele w gon jan pou ye. Etik, tèm nan soti nan yon mo grèk ke yo pwononse konsa, etikos. Li sinifi moral. Par définition, l'éthique li menm se yon pati de la philosophie qui étudie les fondements de la morale. Et la morale, pour sa part, se yon ansanm de règles de conduite tenues pour universellement valables. Alors, moral et éthique se de mo ki sinonim. Sètadi nan Bib, Louis Segond, patikilyèman ke nou sèvi, m pa kwè non ke m te wè mo sa li ladann e tradui an franse pa etik. M pa kwè. M pa vle fè erè. Paske se vre m li Bib lan plizyè fwa e m ap ankouraje tout moun e patikilyèman nos jeunes pran yon ti tan pou li Bib la. Paske ou wè Bib sa, tous les grands hommes de la terre li. M sonje yon deklarasyon ke Léon Tolstoï fè, c'est un écrivain russe. Misye pwal di w kiyès li ye li menm. Misye di, J'étais un nihiliste pur. E misye met presizyon an, je ne croyais en rien. Misye kontinye pou l di, Voilà 5 ans, j'ai reçu Jésus dans ma vie et toute ma vie a changé. Donk, lè w pran ti tan pou li pawòl la, ou rantre anndan w yon sòm de pwisans, ou rantre anndan w yon sòm dotorite, ou rantre anndan w yon sòm de moralite. Yo pale de etik nan plizyè domèn. Pa egzanp, alò, nan tout domèn ki egziste, ke se swa domèn medikal, nan domèn syantifik lan, lapolis pou pi pre nou la, les corporations d'ingénieurs, de comptable, etc. Yo tout itilize mo sa a. Men, le pli souvan, lè y ap pale, yo pale pito de deyontoloji, ki li menm vini de yon mo grèk deon, deontos, ki siyifi devwa, e de logos, etid, syans, konesans, eksetera. Alò, lè m ap eseye konprann kisa etik la ye, mwen rann mwen kont ke menm lè mo a pa nan Bib la avèk E aksan egi, THIQUE, men lespri a la. Antre parantèz, gon lòt mo ki pwononse menm jan an, E aksan egi, TIQUE, li menm menm li siyifi, m ta di, gen yon jan ou ye, se paske ou pa manje petèt sifizamman ki fè ou vin mèg. Alò, mo sa a, etik la, ki ekri E aksan egi, TIQUE, li ta siyifi maigreur oubyen ankò famélique. Men, se pa de li n ap pale, si n ap pale a li pou yon H aprè T a. E aksan egi, TIQUE. Se li menm ki gen nosyon moral ou wè ki atravè Bib la. Nan Sòm 119, vèsè 9, il est écrit, Comment le jeune homme doit-il pur son sentier? E sa m renmen a Bib la, lè l fin poze kesyon li, li menm li pa bezwen repons moun, li reponn li li menm. Rès vèsè a di, En se dirigeant d'après ta parole. Letik kretyèn, daprè sa mwen m ta konprann, se yon ansanm deleman ki vin bay de règ oubyen de prensip ke le Kreyatè li etabli davans, anvan menm ke Bondye fè tout bagay, li etabli sa. De sorte ke moun k ap vini an Kris yo, oubyen moun ki gen pou al egzèse yon ministè, pou yo kapab konstamman an harmonie et en paix avec Dieu, d'une part, en harmonie et en paix avèk lòt moun k ap viv, paske definitivman, gon jan si w pa ye, ou pa kab an pè avèk Dye, ou pa kab an pè avèk lèzòm. 1 Jean chapitre 3, le verset 20. Ephésiens chapitre 2 le verset 10 ke nou pap gentan li. An nou pran pa egzanp lè yon moun pat fè sa l te dwe fè. La Bib la pral di ke moun sa li peche. E li gen pou l kapab pran yon ti tan mande Bondye padon dan lapriyè, yon manyè pou kapab mennen konsyans li nan nivo ke Bondye vle a, e avèk lapanse pou l pa ta rekòmanse ankò. Sètadi, lè sa w te gen pou fè, ou pa fè l, oubyen ou fè l mal, oubyen ou fè l jan pa w, ebyen, se yon pwoblèm etik e yon pwoblèm moral nan yon sans jeneral ki poze. Gen yon nesesite pou ke etik kretyèn trè prezan nan ministè evanjelik la, oubyen evanjelik yo. Letik kretyèn li dotan pli nesesè dan le ministè evanjelik, nan sans ke se li ki konstitye vi a. Se li menm k ap detèmine tou ki dire ministè la. M ap repete, se letik kretyèn, a mon sans, k ap detèmine non sèlman vi, men egalman dire de ministè. Èske w konnen gen ministè ki oblije kraze paske li fèt san etik? Èske m dwe di rapidman, mwen k ap pale avè w la a, mwen soti nan yon legliz. Alò, lè m te jèn, se pa kounye a. Sa genyen 34 an depi mwen nan legliz ke m ye aktyèlman. Tout chaj lèv la vin repoze sou do m. Men m te nan yon legliz avan sa. E koute, sa m pral di an yon ti jan pa bèl, men poutan se laverite, paske m di w etik kretyèn nan se li menm k ap detèmine ki dire ministè la. Lè yon ministè kraze, gon bagay ki fè l kraze. M ap di sa petèt an pleran, paske se pa yon bagay ki bèl. Èske w konnen m te mache nan yon legliz ki gen yon pastè? Li jwe bòlèt sou konn rat. Predikatè jwe bòlèt sou konn rat. De sorte ke mwen te jèn peti kretyen. On bon jou, ou konnen se yon predikatè ki voye m al achte pou li bòlèt. Epi pa malè, boul la fè pou premye lo. Misye fè 20 goud e l ban m 2 goud. Sa vle di, gon madichon ki tou tonbe sou mwen pou m te fè vin ak boletye, paske mwen wè m jwe bòlèt, mwen genyen. Menm san an anvi kontinye, m pa konn ki foli, epi m wè moun ap jwe bòlèt. Epi, avèk yon zanmi, nou deside pou nou kapab swiv yon ti boul 1, 1, 11, yon boul ke nou pran pa aza, epi nou di n ap soutni l chak jou a 50 kòb. Bondye di, enben, ou vle jwe, enben, jwe non. O, nou jwe, nou jwe, nou jwe, nou jwe, 50 kòb. Zanmi m, 50 kòb, sa fè yon goud. Yon jou, nou leve, lè n ap gade nan afich yon bank, nou wè 11 fè premye lo. Malerezman, nou pa t gen kòb pou nou jwe. Menm kote a, gen yon karaktè ki rantre nan mwen, m di, o, si m ap jwe chak jou, li pa janm tonbe. Se lè m pa gen kòb la li tonbe, se ra, se ta. Enben, se la a Bondye t ap tann mwen. Sètadi, lavi kretyèn pa kab fèt san etik. Zanmi pa m, se pa rad ki sou ou ke Bondye ap chèche. Se li pa ka wè jan w bwòdè, jan w pale. E pa sa Bondye ap chèche. Petèt ke ou nan yon nivo trè avanse. Ke moun ta pran anpil tan pou yo ta kapab rive nan nivo pa w. E se pa sa Bondye ap chèche, zanmi m. Bondye ap chèche yon nonm dont le cœur est tout entier à lui pour secourir. Un homme ki gen etik, yon nonm ki gen moral, yon nonm ki gen yon jan li kanpe. Lè l wè Bondye, kè l pa sote. Donk, gon jan, si ministè a fèt, li p ap dire. E legliz m t ap pale w la, legliz la pa la ankò. Ou ka konprann sa, yon legliz pa la ankò. Etik la li konstitye valè travay la. Li bay tou apresyasyon ke moun ap gen pou travay la, sètadi l ap bay travay la renome e l ap pèmèt ke travay la li etann. Youn ap mennen de, de ap mennen kat, eksetera. Li detèmine egalman la présence du Saint-Esprit dans le ministère. Gon jan, si moun k ap fè travay la pa ye, ebyen Lesentespri oblije kanpe lwen. Tande mo a, Lesentespri. Quel est le contraire du Saint-Esprit? An nou di ke se lespri move, enben se lespri du diable tout senpleman. Lè le Sentespri pa la, enben movèzespri vin enstale. Efektivman. Sa, nou pa bezwen pase midi a 14 è. Donk, si gen yon ministè k ap fèt san etik, n ap di ho e fò a ki ve lantann, men avèk respè ke li fèt san le Sentespri, paske se li menm ki detèmine prezans li dan le ministè. Sètadi, li fèt avèk moralite. Sinon, kèlkeswa tay li, dimansyon li, enben, li se yon èv oubyen ankò yon ministè ki mouri pou Bondye. Se yon bagay ki charnèl e se yon bagay ki depouvi dedifikasyon. Sètadi li pa kab konstwi moun. Ministè yo la pou kapab fè avanse lakoz de Dye nan milye a, pou konsève lafwa, pou pouse moun a yon pli grand recherche de Dieu et de la sanctification, Hébreux chapitre 12, le verset 14. Bib la di, Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle nul ne verra le Seigneur. Le ministère évangélique, pour sa part, par définition, se yon travay kon moun ap fè au profit de l'avancement, du progrès, de l'édification des âmes. Et particulièrement, lè gen plizyè ministè nan yon legliz, non sèlman li fèt au profit de l'avancement, du progrès, de l'édification des âmes, men li mennen legliz la tou a ale pi lwen. E li fè yon lòt travay, se ke li pèfeksyone legliz la. Gen de bagay omwen, omwen, gen anpil lòt, m ap site de. Gen de bagay omwen ki detèmine yon ministè, se la régularité oubyen m ta di la stabilité epi la continuité. Si l pa yon bagay ki regilye, si l pa stab, si l pa enskri l dan la kontinite, ebyen, s on pwoblèm paske jodi a nou jwenn moun ap fè sa, yo di se pou Bondye, aprè sa yo mache pòs yo. Èske tout moun kapab egzèse yon ministè evanjelik? Tandans jeneral la se wi. Poutan, Labib di non, tout moun pa kapab. 1 Korentyen chapitre 12, le vèsè 7 pral esplike sa n ape di a la. 1 Korentyen 12, le vèsè 7. Wi, li di, Or, à chacun, la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. Tande wi, Or, à chacun, la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. Gon jan pou nou konprann sa? Èske tout moun nan legliz, ou ta kab di, ou resevwa yon don de la part de Dieu pou l kapab itil e kominote a? Jeneralman wi, men Bib la li di non. Ou konn kiyès ke Bondye bay don? Li bay don a moun li yo, antouka don pou travay anndan legliz. Ok? E don sa a genyen yon kouvèti patikilyè, se ke don sa a pa ka itil moun ki genyen l nan, li genyen pou l itil lòt moun, e lòt moun ki gen don pou itil li. Malerezman, jodi a, nou tande moun genyen don espirityèl, epi m wè yo sèvi avè l pou yo manje, pou yo bwè. Don sa a pa rele don espirityèl. Moun ke Bondye bay don nan legliz, se pa tout moun, men se moun ke Bondye rekonèt kòm pitit li. Moun ki gen non ekri nan liv de vi a. Moun ki bay kè l o Senyè Jezi e ki sensè. L'univers de l'éthique chrétienne, alò, s on panye ki gen ladan l anpil bagay. Chak paj de la Bible prèske ou vire, ou jwenn etik ladan l. Donk, ou jwenn lespri de la moralité ki ladan l. Men ann site kanmenm kèlkezen. Gon bagay ke nou rele senserite, gen franchiz, genyen pyete, genyen lapawòl done, gen laverite, gen lajistis, ladwati, l'abnégation, c'est-à-dire l'oubli de soi, gen le renoncement, gen l'honnêteté, genyen la bonne doctrine, genyen la sainteté, men gen yon maître mot, se l'intégrité. Sètadi, se eta de yon moun ki, pandan l ap fè travay la, li pa kite anyen kowonp li, anyen fè l pa fè l jan pou l fè l. E moun sa a genyen yon konduit irepreyansib, sètadi irepwochab. Nan tèks ke Byeneme a li te li toutalè a, nan Efezyen chapitre 4, ou te kapab li soti di premye vèsè o sèzyèm vèsè, enben, ou pa jwenn mo etik la antanke tèl, men poutan lespri a li te ladan l. Mentnan, konsekans de yon ministè k ap fèt san zetik. An nou di, se pa ministè a li menm ki fèt san etik, men se pito moun k ap fè l yo oubyen responsab yo ki manke etik. E lè sa rive, ministè la oubyen minis yo vin pa diy de konfyans, yo vin pa diy donè. Ministè la e minis yo vin la risée du monde, sètadi fè moun griyen dan sou yo. E yon tèl ministè, jan nou fèk t ap di toutalè a, li p ap pran tan pou l kapab tonbe sou konn yon chato de kat, paske tou senpleman, Jezi pral fè konprann.